Mezanmi, sa ap tèrib anpil jou Jezi ap vini an. Se sèvitè w Théoc Edouard avèk Jean Claude Théoc ki prepare mesaj sa pou ou, pou sove vi, lavi yon frè sè ki pa konnen sa. Jou Jezi ap vini ap tèrib anpil. Kote tout moun pral sezi wè lame zanj li yo ki ap sòti nan syèl la, ki ap desann pou vin jije nou. Tout moun pral sezi pou yo wè sa, men jou sa a l ap twò ta pou nou. Kote tout moun pral gade bèl mèvèy sa a, mèvèy Bondye a. Kote tout kote ou te ye, ou pap gen chans pou rive lakay ou, pase jou sa se dènye jou a. Ou pap gen chans pou fè anyen ankò, ou pap gen chans pou priye ankò, kote Bondye prale nan simityè yo pou leve mò yo. Mezanmi, anpil mèvèy, anpil mirak, kote mò yo pral leve sòti nan tonbo yo pou yo reviv ankò avèk yon lòt kò, pou yo resevwa jou jijman Bondye a, Senyè a, Wa dè wa, Jezi. Mezanmi, mò yo ap leve sòti nan sèkèy yo, nan kavo yo. Jou sa ap tèrib anpil. Kote yo pral transfòme yon lòt kò, kò sa a pral jije devan Senyè a. Sa ki pou lanfè prale nan lanfè, sa ki pou paradi prale nan paradi, men moun Jezi yo pral resevwa sa yo te fè ki byen. Kote Bondye pral etabli twòn li sou tè a, jou jijman an, sa a ke l ap tèrib anpil. Kote liv nou, liv nou pral parèt anfas God la, anfas Bondye, anfas Jezi. Tout sa ou te konn fè yo ap parèt aklè. Tout sa ou te konn fè an kachèt yo ap parèt anklè. Anpil mèvèy, anpil glwa, anj yo pral bay Bondye jou sa a, kote klèwon ap soufle. Se jou sa a Jezi t ap tann nan jou a rive, kote l pral chita sou chèz li pou jije ni sa k ap viv ni sa ki mouri, avèk anpil glwa, anpil lwanj ak konpliman. E jou sa a Senyè a ap kontan. Mezanmi, kote tout moun pral parèt anfas Senyè a, ou pap ka deside pou tèt ou ankò, mak klou yo ke l te mouri pou ou a, yo toujou la nan men li. San l te koule pou te sove nou, men nou menm nou pa t konnen sa, men dènye jou a, kote ou pap ka deside pou tèt pa w ankò, ou anba pouvwa Senyè a, kote tout bagay pral parèt aklè devan je w. Tout sa ou te konn fè yo ap parèt, e ou pral resevwa chatiman kote anj Senyè a ap trennen ou pou lage w nan lanfè a. Tout sa ou te fè ki mal yo, pòv ki t ap mande ou pa t ba yo, ou te wè telefòn, ou te wè lajan, ou te wè tout sa ou te posede ou pa t ede yon lòt frè, ebyen men yo devan w jounen jodi a. Kote anj lan, tout sa ou fè pa bon y ap trennen w al lage w nan dife sa ki pap janm mouri an. Frè sè ou te konn touye pou granmesi ki pat fèw anyen, ou te pran pòz afè, ebyen wap jou sa gen pou rive pou resevwa chatiman sa. Mezanmi sa ap tèrib anpil. Tout sekrè kache gen pou devwale jou sa. Tout sa fè ki mal yo, tout sa ki pou lanfè yo. Anj la ap trennen ou pou ale nan dife, fo pastè yo. Kote doktè ki ap fè gwo lajan yo, lajan yo pap itil ou anyen jou sa. Jou sa ap tèrib anpil jou Bondye ap vini an. Mezanmi m pa ta vle yon lòt frè, yon sè tonbe anba chatiman sa. Tout moun adore zidwòl yo, men chatiman yo pral resevwa a se lanfè. Moun k ap fè sa ki mal yo, men sa y ap resevwa se lanfè, dife ki pap janm mouri an. Mwen pa ta vle yon frè, yon sè tonbe nan dife sa. Men pou pa tonbe nan dife sa, fòk ou asèpte Jezi. Lè w ap boule, w ap rele anmwe, pa gen moun ki ka sove w jou sa a, Jezi p ap ka fè anyen pou ou. Li te ba w tan li pou te priye l, pou te mande l kisa w bezwen, ou pa t pran l serye, ebyen jou sa a ou p ap ka deside. Mezanmi, sa ap tèrib anpil. Moun ki nan Jezi yo, yo pral resevwa yon bagay ki bèl. Kote Jezi pral fè yo wè pouvwa li, moun ki pou paradi yo. Moun ki konn ap lapriyè yo, maten, midi e swa pase mizè, ap rele Bondye yo. E kote liv yo a parèt aklè devan yo, se bagay ki byen yo te konn fè, Bondye ap lonje yo lamen, pran yo pou paradi. Frè, sè levanjil ou te konn ède yo. E.